Willy, ti mete mikwo sa pi pre w. Pi pre w. Nou salye tout manbo, tout ougan, tout sèvitè lwa, tout responsab sosyete kiltirèl, tout envite espesyal ak tout frè ak sè ki deplase pou patisipe nan konferans sila. Chak prezans konte, chak vwa gen valè yo. Chak moun la se yon pati nan avni vodou a. Mwen voye yon salitasyon spesyal pou Gwètò ak Gwètò 2, ansanm ak administratè nou, Yvens François. Mwen ap rann omaj travay ke nou menm n ap fè nan vodou a, pou angajman ak detèminasyon ke nou toujou pran. Malgre nou nan yon moman difisil nan peyi a, men nou toujou kenbe pou vodou a toujou avanse. N ap kontinye òganize nou, kontinye sèvi kominote vodou a avèk disiplin ak respè. Sa mande anpil sakrifis, anpil pasyans ak anpil lanmou pou koz n ap defann nan. Jodi a li enpòtan pou nou pou n prezante e pou n di byenvini ak Ati nou an, ki se Augustin Saint-Cloud, pou devouman l ak pou sans de responsablite l. Mesaj n ap voye pou li, e paske Wa Saint-Cloud Ati nou, tout moun konnen ke li se yon rasanblè. Nou vle pou l toujou kenbe menm sans de rasanbleman sa a e pou l pote yon lapè, pou l pote yon avni ki pi friktyez pou nou nan vodou a. E n ap di l byenvini. N ap di wa a ke li nan plas li. Ati a, eskize m. N ap di Ati Senklou ke li nan plas li. E ke nou toujou ap tann li paske l toujou gon mesaj de pè, yon mesaj inite ke KNVA, depi sou Manbo Evoni, toujou ap pwone, lapè nan vodou a. Se sa ki pral mennen vodou a nan yon lòt plas, se lapè sa, inite sa, pou l toujou genyen, pou l toujou avanse epi nou menm avèk vodou a, pou nou kontinye e pou nou fè bèl travay, travay ke papa zansèt yo te kite pou nou an. Se li menm ke n ap kontinye atravè de Ati Augustin Saint-Cloud. Alò, panèl sa jodi an, n ap di Ati a ke nou kontan ke l rejwenn nou, n ap di Ati a ke ayibobo pou li. N ap di viv vodou a. Evoni Georges Auguste. Imaj n ap voye se mande inite, rasanbleman, inite nan respè youn pou lòt. Se mo kle a ki se inite. Se inite sa a ke Ati a ap pote pou nou nan vodou a. Nou pa gen divizyon anndan KNVA. Si yon moun aji pou ou ta wè divizyon, pou nou menm k ap pwone travay sektè vodou a, pa gen divizyon. Nou ouvri bra nou byen laj pou n ap tann tout moun, pou n ap fè yon sèl travay anndan sektè vodou a. Mwen di nan non 4 fòs kosmik e k ap dirije e 4 eleman yo. E non pa m se Valè Duval, Willy antre parantèz. Mwen se Gwètò 2 plenipotansyè pou depatman Lwès. Mwen salye laprès pale, laprès ekri, laprès televize. Jodi a se yon fyète pou mwen e antanke Gwètò 2 plenipotansyè ak Gwètò e Gwètò 2 Lwès yo, ki te pran yon responsabilite an men, ki te pote, ki vle pote yon chanjman nan vodou a. Nou te fè yon aklamasyon e avèk tout Gwètò ak Gwètò 2 ki nan 10 depatman pou n bay mesye Watty Saint-Cloud Augustin, jounen jodi a, nou vle yon lòt chanjman. Nou vle yon lòt pawòl anndan vodou a. Jodi a, mennen goumen, mennen batay la, se pa li ki enpòtan. Se ann chita ansanm pou nou pale, pou nou kominike, pou nou pote yon chanjman pou vodou a. Paske ansyen zansèt yo, se pa sa yo te di. Yo la pou n te pwone lapè, pou n te ini nou. M ap salye Yvens François, administratè pa nou, ki anndan KNV a, k ap fè yon kokennchenn travay avèk tout gwètò ak gwètòde yo, ki la pou pwone sa ki bon anndan vodou a. Jodi a, nou pa gen anpil bagay nou vin pale, sof ke nou vin salye arive Ati Augustin Saint-Cloud. Sa vle di wa Ati a, nou genyen l bò kote nou e nou bò kote l tou, pou nou fè yon sèl chimen. Nou di yon sèl vodou, yon sèl nasyon, yon sèl peyi. Se sa lwa yo mande. Sa lwa yo mande nou, se li pou nou pwone. Antanke Gwètò plenipotansyè, mwen mande lapè nan non tout 4 fòs kosmik yo. E nan non papa, papa nou Danbala Wèdo Tokan Miwaze, Ayida Wèdo Tokan, ki toujou la pou pwone lapè pami nou e ki pou pote gerizon pou nou sou fòm sa yo.